pa dwe janm kite òdinatè a etenn, kòmsi dichaj jiskaske l etenn. Donk, sa fè yon grand efè sou batri a. Hello guys, byenvini nan yon nouvèl videyo. Donk, videyo jodi an se yon videyo denfòmasyon ke kèlke zanmi te mande nou nan yon videyo pase, sa gen kèlke mwa. M ap mete link lan anlè a pou nou, e konsa nou va gade li tou. Donk, yo te poze nou kèlke kesyon konsènan òdinatè, kijan, ki tip de òdinatè ke yo ka achte, e kijan ke yo ka pran swen batri yo, eksetera. Donk, nou pral wè sa nan videyo sa toutswit. Premye kesyon an se te kòman pou m konsilte batri m silteplè? Anfèt, mwen pa afiche non moun nan, jis paske petèt li gendwa pa t vle non l afiche, donk se sa k fè m yon ti jan, m fè yon fason pou ke non l pa parèt, pou ke idantite moun nan pa parèt, jis paske m pa konnen si l t ap vle sa. Donk, n ap jis reponn a kesyon yo byen rapid pou nou ka satisfè chak moun nan fason ke yo vle. Donk, kòman m ka konsilte batri m silteplè? Donk, si w ap achte yon òdinatè, òdinatè a pa tou nèf, anfèt, se yon òdinatè dezyèm men. Donk, pou konsilte batri an, se dabò mete òdinatè a nan chaj. E oubyen si moun nan ap vann ou l avèk tout chaj, ou pa ploge l pandan w ap konsilte l, pandan w ap kòmsi verifye òdinatè a. Ou verifye l san ke l pa ploge. Epi si l ba w 2 zèdtan, 1 èdtan, 2 zèdtan, 3 zèdtan, se ke w gen yon bon ti batri nan men w jiskaprezan. Alò, se yon fason senp ke w ka konsilte batri w pou konnen si l bon. Si l ba w 1 èdtan, 2 zèdtan, 3 zèdtan, donk ou gen batri nan men w. E answit, nou gen yon lòt zanmi ki te di, mwen gen bezwen kontak ou wi freo. Fè yon lòt videyo pou montre m ki acha pou m fè freo sou laptop, kamera, mikwo kravat. M ap tann ou pli to ki posib. Donk, sou laptop, donk nou pral wè sa ansanm avèk yon lòt zanmi ki te poze menm kesyon an. Bon, m ap reponn kesyon sa yon sèl fwa. An nou reponn kesyon kamera jis avan ke nou ta pase nan kesyon òdinatè a, ki tip de òdinatè pou ta achte, eksetera. Donk, pa egzanp, si ou se yon senp youtubè, donk ou pa gen yon pwodiksyon, pa egzanp, ou se yon youtubè ki bezwen fè de prank, oubyen ou jis bezwen fè ti videyo lakay ou, bon, lè pou mete sou chanèl ou. Men kòmsi ou pa gen yon obligasyon pou achte yon kamera pwofesyonèl. Sa k fè sa, paske kamera pwofesyonèl lan li plis koute, sa vle di li vann pi chè. Donk ou jis ka, e sitou si ou pa ta ko ap touche, donk si chanèl ou pa ta ko monetize. Donk kòmsi gen yon seri de depans ke ou gendwa pa menm bezwen ke w fè. An atandan, ou ka achte yon ti kamera senp, yon ti kamera semi pwofesyonèl, oubyen yon ti kamera amatè ki p ap twò, twò koute ke sa. Men si w ap achte kamera pwofesyonèl, se si w ap bezwen lajan pou achte yon kamera pwofesyonèl. Pou mikwo kravat lan, freo, donk li pa twò difisil ke sa. Sa depann de nan ki peyi w ap viv, m pa konnen. Donk gen yo sou tout sit entènèt yo w ap jwenn. E gen lò, gen, anfèt, lòj, yo rele yo lòj isi, men se tip de magazen, kote ki vann bagay elektwonik. Donk ou ka jwenn ti mikwo kravat tou, gen ki kòmsi ki gen 2 tèt. Lè m di 2 tèt la, ou ploge yon sèl tèt nan telefòn nan, gen ki gen djak telefòn tou. Ou ploge l nan telefòn nan, apre sa, li sòti 2 mikwo, gen se yon sèl, donk li pa twò twò difisil ke sa. Donk si w ap viv Brezil, zanmi pa m, w ap jwenn li sou Mercado Livre, ki se yon sit ke mwen m abitye achte, yon sit de konfyans. Donk w ap jwenn li sou plizyè lòt sit wi, kòm se yon sit ke m abitye achte, m p ap fè piblisite pou li, m jis di w sa. Donk ou ka, pou m fasilite w, ou ka jwenn li sou li. Kòman m kapab pran swen batri òdinatè m oubyen konpitè m? Kòman m kapab pran swen batri konpitè m? Se sa zanmi an poze. Donk, zanmi pa m, ou achte yon konpitè, batri a bon. Donk, li rete a ou menm pou w pran swen batri konpitè w la pou, aprè 6 mwa, aprè 1 an, pou kòmsi, pou pa ka deplase ak konpitè w pou ale kote w vle. Donk, li rete a ou menm pou pran swen batri a. Men kòman ou pral fè sa pou pran swen batri a? Pa bliye, konpitè a, li se prèske menm jan avèk yon telefòn. Se sa k fè w wè li pa pran kouran dirèk. Li gen yon sòt de transfòmatè pou transfòme kouran e pou diminye nan anpè ou entansite kouran. Pou li menm pou l ka resevwa l, pou l ka chaje. Li chaje, li kenbe chaj pou yon nonb de tan, apre sa li dichaj, menm jan avèk telefòn nan. Donk, èske w pa konnen ke lè telefòn ou ap chaje, depi l rive nan limit 100 pou 100, ou dwe retire l nan chaj? Bon, wi, men se de mèm. W ap sèvi avèk laptop ou an, li chaje. Èske ou wè l full? Ebyen, ou retire l nan chaj. Sa se yon premye pwen. Ou retire l nan chaj. Lè l dichaj ankò, ou reploge l. Avan l etèn, anfèt. Lè l dichaj, ou reploge l. E answit, pandan m di avan l etèn, ou pa dwe janm kite òdinatè a etèn, kòmsi dichaj jiskaske l etèn. Donk, sa fè yon grand efè sou batri a. Si l fè sa plizyè fwa, au fil du temps, w ap fini pa remake ke ou pa gen batri ankò. W ap fini pa remake ke se ploge pou ploge òdinatè a pou ke li kenbe chaj. Donk, mwen menm, sa te rive m deja. Premye òdinatè m te achte, m te achte l avèk batri a tou bon. Batri a te konn ban m 3 zèdtan, guys. Lè m di 3 zèdtan, sa vle di ou desann entansite, e liminozite a pou l ka fè yon maksimòm de tan. Li te konn ban m 3 zèdtan. Men m pa t janm pote atansyon nan 3 zèdtan an. Li konn etenn. Etenn san ke mwen pa, kòmsi, mete l nan chaj ankò. Li etenn, li dichaj, epi li etenn. Donk, li fè sa plizyè fwa, plizyè fwa, plizyè fwa. Men, gen yon zanmi ki vin di m sa, men se jis aprè zanmi an vin di m sa. Jis nan fen bagay la, lè l plede, plede fè sa. Epi, aprè yon ti tan, lè m di aprè yon ti tan, donk sa te pran anviwon yon ane, wi. Sa te pran anviwon yon ane. Batri a menm, menm, menm 5 minit chaj li pa ka, li pa ka fè non guys. Menm 5 minit chaj li pa ka fè. Donk sa se youn nan astuce pou trè kòmsi aksantye sou li, se pa janm kite òdinatè a etèn. Sa ap ede w pran swen batri computer w la. Gen yon lòt zanmi ki di, Mèsi frè m, ede m non souple mwen anvi achte yon laptop pou m enjoy mwen lè m al travay ak fè rechèch k ap bon pou mwen. Ok. Donk, zanmi sa a bezwen achte yon laptop pou l enjoy li lè l al travay ak fè rechèch. Li bezwen yon laptop, yon tip de laptop ke, anfèt, nan sans sa. Donk, menm jan avèk premye zanmi an ki te di ke montre m li bezwen fè yon acha laptop, kamera, eksetera, mikwo, eksetera. M ap prezante nou de òdinatè. Ok, ou wè òdinatè sa a? Òdinatè sa a, li diferan pa rapò a òdinatè sa a. Poutan, yo prèske gen menm pwa e yo gen menm lajè, dizon, m ap pale de pous, yo gen menm kantite pous, men yo prèske gen menm pwa. Òdinatè sa 300 G, òdinatè sa, alò, Windows ki sou li an, se Windows 10. Windows ki sou sa tou, se Windows 10. Yo gen menm Windows. Windows lan pa twò, twò, twò konplike pou sa. Pa twò kòmsi bezwen kase tèt nou pou Windows lan. Sa, li gen, li se 64 bit. Sa tou, li se 64 bit. Sa tou, nou pa bezwen ko twò enkyete n pou sa yo. Ok. Sa k rele memwa RAM nan. Memwa RAM sa, se 2 gigabyte. E tandiske sa, memwa RAM sa li menm, sa yo rele system memory a, memwa RAM sa, li se 4 gigabyte. Nou gentan wè diferans lan. Sa vle di, memwa RAM sa, e òdinatè sa ap pi rapid ke sa, paske memwa RAM sa, li plis ke memwa RAM sa. Donk, sa se yon premye astis ke nou ka aksantye sou li. Se sou memwa RAM òdinatè a. Depandaman de sa n ap fè. Si m jis pran l pou m fè mizik, m pa gen pwoblèm, m ka pran, m ka sèvi avèk 2 RAM nan. Men se pou m fè mizik, pou m tape tèks, pou m ka met ti foto m sou li, monte sou YouTube, sou Facebook, eksetera. Men bagay ki lou, kòmsi l ap parèt difisil pou òdinatè sa, paske l ap parèt lan, paske memwa RAM nan se 2, kòmsi li gon ensifizans nan memwa. Disque dur machin sa se 300 giga. E tandiske disque dur machin sa li menm se 500 giga. Nou gentan imajine nou. De mèm, sa plis, toujou plis rapid, paske disque dur la, kòmsi tant li gen plis espas, se tant l ap plis rapid. Disque dur sa plis, e disque dur sa mwens. Dezyèmman, sa ka stoke plis bagay, paske disque dur la plis pa rapò avèk disque dur sa. Sa e 500, sa e 300 giga. Men, tout sa m ka fè sou sa, m ka fè l sou sa. Men tandiske, tout sa m ka fè sou sa, m pa ka fè l sou sa. Sa k fè sa? Disque dur sa, pa egzanp, m ka stoke 500 giga bagay, 500 giga foto, 500 giga videyo, 500 giga dokiman, m pa konnen. Men tandiske sa, m ka stoke sèlman 300 giga sou li. E ki pa menm fin 300, paske sistèm nan tou, li okipe yon espas, yon kantite espas, ni sou sa, ni sou sa. Donk, se youn nan avantaj ki genyen nan espas lan, se nan memwa yo, se espas epi rapidite. Anfèt, nou pa pale w de tout sa ki enkli nan sistèm yon òdinatè non, e pa sa nou pale w, sof ke nou di w, nou ba w kèk pwen ke w ka baze pou achte yon òdinatè pou w fè ti afè w. Donk pa bliye ke kounye a gen òdinatè ki 1 tera. Donk pa bliye m di w sa se 500 jiga, sa se 300 jiga, sa vle di gen 1 tera ki evalye a 1080 gigabyte, sa vle di ki bokou plis rapid toujou. Gen otan de, otan de. Donk, tant ou bezwen fè plis bagay, w achte yon òdinatè ki plis pèfòman, men ki ap plis koute tou. Donk, èske si m pral jis bezwen yon òdinatè pou mwen al nan kou, pou mwen gade videyo, pou mwen tande mizik, eksetera, m oblije achte yon òdinatè ki ekstrèmeman chè? Donk, m pa kwè sa se yon bòn ide. Rès kòb sa, m te ka fè yon lòt bagay avè l. Donk, m jis achte yon òdinatè ki nan mezi e sa m ap bezwen an. Men tandiske si yon moun bezwen yon òdinatè pou fè montaj videyo, donk se nòmal pou ke ou envesti nan yon òdinatè ki gen bokou plis kapasite, paske li ap vrèman annuiyan pou òdinatè ap plede kole, pou l ap plede lan, plede friz, eksetera, pandan montaj videyo, paske l ap vin rive yon lè, l ap vrèman lou, sa w ap fè yo vrèman peze, yo gen pwa. E donk, li enpòtan pou ke ou achte yon òdinatè ki bokou plis de kalite. Donk, jodi a, nou sèlman pale w de Windows, de nonb de bit òdinatè a. Donk, se swa l 32 oubyen l 64. Sa pa twò pwoblèm, se swa l 32 bit oubyen l 64 bit. Nou pale w de memò RAM tou, ki se system memory, an anglè, jan yo di l lan. Nou pale w de disque dur, ki se hard drive stockage. E m panse se sa yo sèlman nou pale. Donk, nou pa pale w de mak, nou pa pale w de pwa, nou pa pale w de pous, eksetera. Nou pale sa wi nan yon videyo ki pase. M ap mete link lan tou nan deskripsyon. E videyo sa ou kwè l ap pase anlè a. Donk, ou ka al gade l si w vle. Nou te pale de sa deja. Men jodi an, nou jis montre w ke li pa esansyèl pou envesti yon kantite lajan nan òdinatè ke ou p ap bezwen. Men li enpòtan tou si w ap bezwen l pou envesti ladan l, paske li vrèman enpòtan. Pa bliye videyo sa li te rive posib gras a yon seri de kesyon ke kèlke zanmi te poze m nan kòmantè, e donk ou menm tou si ke ou ta gen kesyon toujou, ou ta gen kèk bagay ke m manke eksplike twò klè, e ou ka repoze kesyon yo nan kòmantè epi m ap reponn yo sou pe. E si w te renmen videyo an tou, pa bliye kite yon like pou mwen pou w ka fè m konn sa. E si w nouvo sou chanèl la, yon ti bouton wouj anba, pa bliye abòne ladan l pou w ka resevwa chak pwochèn videyo ke nou va gen pou nou poste sou chanèl sa. Men si se te yon plezi pou n te ansanm avè w, pa bliye abòne non pou w rantre nan fanmi lan e bay videyo a yon like, pataje l avèk yon zanmi w pou fè l fè konesans avèk chanèl la. Mèsi a ou menm, chapo ba pou ou, a la pwochèn nan yon nouvo videyo.